Wi. Kisa w t ap fè nan vaksen an? Ou te gen tout ka. Wi. Men jodi a, lè ou pran vaksen an, ou pa gen ka. L fè mal pou nou. Paske nou menm, se konsa nou fè. Konsa nou ap libere nou jodi a. N ap libere nou. Paske m ap libere nou, m wè lapolis, se volonte l, se e byen gran nèg l ap jere, e byen gran nèg l ap jere. Èske nou pa santi lapolis la e byen gran nèg l ap jere? Ok, pandan lapolis ap jere byen gran nèg jodi a, nan non Viv Ansanm, nan non atis mafya mond lan, nan non chèf Bèl Bòs, nèg minotri a ap libere nou. E tou, lapolis ap echanje bagay yo. Nou di nou gen madanm, nou gen pitit, fòk nou viv. M ka konprann sa. Se fòs legal nou ye. Lè n ap fè bagay yo, fè l byen. E sou lanmè a m te moute m t al pran moun. E sou lanmè a m t al pran. Nan bouch nou an m t al pran batiman. Bèl Bòs t al pran batiman nan bouch nou. Jodi a nou menm, diri sa w wè a, se diri yo te voye, yo te bay pèp la. Yo pa t voye diri sa pou yo te vann. Men gran nèg la li menm, Leta mete a gran nèg la, yo fè konfyolo avèk yo vann yo vann diri a pa sak. Ebyen jodi a, mwen m ap libere nou nan non atis la, nan non Viv Ansanm, nan non chèf Bèl Bòs, Bèl Bòs libere nou. Paske se woulib nou te pran nan batiman. Jan nèg yo te vin dèyè batiman, m kwè nou te bò kote nou an lè nèg yo te vin dèyè batiman. M kwè si nèg yo te ka met pye yo atè pou yo te vin pran nou tou, si nou te enpòtan pou yo, m kwè yo t ap vin pran nou tou. E yo pa t ap ka vin pran nou paske nèg sa yo pa gen pwa pou sa. Tande, jodi a la nou libere nou. Chèf Bèl Bòs libere nou. Nan non atis mafya mond lan, nan non Viv Ansanm, nou libere nou pou n al jwenn fanmi nou. Pou nou rive jwenn fanmi nou, m kwè ke fanmi nou pral kontan. M kwè kote nou te ye a tou, pa t gon abi nou te fè nou. M ba nou manje, m fè nou benyen, m mete nou alèz. Men, m wè n inosan, kè m fè mal pou nou. Atis mafya mond la, Viv Ansanm, vire chanje bagay yo, jodi a nou lage nou pou n al lakay nou. M pral ban n kòb machin pou m met nou nan machin. Mwen m fè videyo nou. Dekwa si nou gon pwoblèm, pou yo pa di se atis mafya mond la, se Viv Ansanm ki fè nou. M fè videyo sa, èske pou yo wè chèf Bèl Bòs, nèg minotri a, atis mafya mond la, Viv Ansanm lage nou jodi a. M lage nou pou n al lakay nou, pou n rive lakay nou ak kè kontan. Men, si lapolis t ap fè yon bagay travay serye, yo t ap voye, yo t ap vin dèyè nou tou. Men, yo pa t ap gen kè pou yo vin dèyè nou tou, yo t ap ka vin pran nou. Yo ka vin dèyè byen gran nèg la, men nou menm, yo pa pran nou pou anyen. Sa vle di, vi nou pa itil anyen. Vi nou te nan batiman an, li pa itil nou anyen. Men m lage nou nan non Viv Ansanm, nan non atis mafya mond la, nan non chèf Bèl Bòs, m libere nou. Epi, lè n rive lakay nou, n a di paran nou, èske, kòman nou te wè bagay yo. Mèsi.